Nan gade yon videyo kolonèl pase lwil. Gade kolonèl ki pase lwil sou li. Kolonèl manke tonbe, lwil la te glise nan pye l. Gade fal kolonèl, kolonèl tankou moun ki pran chòk anba lwil sa sou li. Mesye di moun yo te moun mwen menm si m te moun sa yo mwen t ap retire rad sou kò m. Omwen Kelly, Ti Mango. Wi. Ti Mango pa mal, ou konnen yon ti son ti boul peyi k fè lòt parèt. Li pa mal, Kelly gen bèl kò. M pral lòt bò a kè m twò sote. M pral lòt bò a kè m twò sote. M pa vle pou son premye nan plan. Premye nan plan moun yo ban m nan. Ou konnen m ba yo anpil bwa kale. M pa vle son pran. Non, mwen konnen mwen m renmen lajan mwen. Talè tèt planèt. Lajan m ap pote w ba yo. Talè tèt planèt tou sot pran yon bwa. Talè misye tou leve, misye tou leve mesye. Tèt planèt tou leve men sou mwen la. Tèt planèt. Mwen gran 50 degre la mwen. Kouman moun yo rele misye tèt planèt nan cho a? Mwen mande si l pa fache. Kòman? Mwen ap rele l tèt planèt nan cho a. Mwen mande si l pa fache. Kiyès sa? Kòman Miami boy mwen rele l tèt planèt. Ou pa wè nan repriz yo e tèt planèt y ap rele l anndan. Kiyès ki ba l non sa? Pèp la. Ou wè fòm tèt, jan fòm tèt li fèt. De sa. Li gen de, ou wè jan monflè nan avyon yo ye a, de bagay yo. Ou wè li gen de bagay la chak fè tèt li epi sa. Ou pa wè ti kochon sa fè tèt li, ou wè jan tèt li wòz. Epi sa plat. Epi zannò kalbas. Ou sa m achte l wi. Men, bagay sa fè cho wi, ti kochon sa fè tèt mwen. Donk pran la yon kwi li ye, e mwen Miami ankò. Ou ap sezi. Oh Jezi. Sa vle m ap antre nan cho a, m ap konn si mwen, yo pa panse se m tou wi. Y ap konnen moun yo konn fizik ou. Lè moun parèt nan cho a y ap gentan wè yo. Vye rad sa w renmen mete nan pye w se Asi a te di èske se yon inifòm. Abiman an jòn e nwa sa. Se premye fwa m met rad sa sou mwen an wi. E vre? Wi, mayo sa premye fwa m mete l pou dekache. Ay Zoe to a te bon jou man. Jean sa yo wi, on lou jean konsa m genyen, m prèske renmen l sou sa yo. Wi, masisi chawony lan, men wotè masisi a, masisi a tou ap met bòt nan pye l. Tankou le petit boti, men wotè chawony lan, men gwosè l. Depi lè m te li avè l, lè mwen te konn ap ba l ti rejim pou l bwè pou l vin seksi. Bon kounye a e bwa l pral bwè paske l pale avè l ankò. Anfle l pral anfle. Se moun li vin nan cho a, e visye sa. Yes. Paske li konn lajan se moun. Se moun li vini. Se pa li non moun ki ka fè, ki ka Pèp la pèp la bal bwa kale depi. Wi. Aprè sa li di pèp la bal bwa kale. Pèp la pa sitèlman gen koze pou li. Yo di yo tankou sanwont. Mwen m pa konnen mwen. Depi lè wap vin nan entènèt, depi lè wap vin nan entènèt ou retire santiman. Mwen lè m te banm bwa kale la cheri. Mwen kòmsi m pa tande m pa wè. Pa fè m anmède. Kolangyèt manman le mond. Men moun fou sa achte machin. Patnè toujou ap souke djòl li a. Patnè toujou ap souke djòl li a men achte machin wi. Nèg la monte devan machin. Loukoz. Loukoz. El achte machin. Bèl Sendomeng non pwogram. Men wotè. Ah douvan. presyon? Li fè pisin oubyen presyon? On pwogram prive. Si l te piblik, ou t ap wè yo poste videyo a osi. Sa ka pa depann non. On pwogram prive. Alò chawony mezanmi, tikè, pwogram pri, langyèt, sesi sela, tèt koko santi. Pwomosyon vèt, pwogram prive. Li ka pisin pwogram nan fè non. Kilè pwogram? Li ka, mezanmi o, nèg sa yo pa kite Tony griyen dan sou yo, o Jezi. Mwen wè videyo Tony di an, Tony aprè weekend lan. Wi, aprè weekend lan, Tony di konsa, mwen poste yon videyo kote m te jwe pou weekend lan. Non, men m ap chèche pwogram nan paske mwen te bezwen wè vibe El Babas avèk misye la, yo konnen nèg yo fò. Mwen gen fanatik Tony wouj, mwen menm depi yo pote m pase kwe ti bouda m bon kòm danse, mwen menm m la pou plezi. M ap chèche pwogram nan, m pa wè, m di ko kot pwogram nan? M chèche sou TikTok, Instagram, al sou YouTube, al sou Facebook, oh m pa wè anyen, m di ko sa k pase El Babas avèk Vag Lavi la? Pwogram prive, pwogram nan genlè fè pitit, genlè pa gon moun ki vini, envite yo tou entèdi moun fè videyo. Non, men nou gen Ayisyen k fè yon videyo kanmenm. Yè yo te fè videyo mwen prezidan Jojo te poste. M te wè, David. M te wè Vag Lavi avèk baf yo anndan. Kote prezidan Jojo te poste. Bon. Vag Lavi a baf yo. Mezanmi, se ki zòt pwogram sa te fèt la? Brooklyn wi, nan. Oh, fanatik Tony yo bòykote pwogram nan. Nan Bètliz. Oh! Nan Bètliz ou t ap jwe? Bètliz fò gen moun deyò pou plen Bètliz wi. Ok. M te wè prezidan Jojo te poste. Oh dyab! Pwogram nan fè pisin. M kwè fò l ta gen foto nèg yo. M ap wè. Oh wi men. Men yo. Oh, men Vag Lavi a baf yo, waw. Men El Babas genlè pa t vini non. M pa wè ti Bas, Bas genlè pa t vini. Yon videyo. Oh, men de bèt a kòn devan an. Yo pa fè 15 jou. Podyab. W ap jwenn yon moun pou filme kanmenm. Oh! Anndan vid wi. Vid. Sa non chawony. Men Babas genlè pa t vini menm non, li genlè te ba w foto. La m pa wè videyo l te bay foto. Gade traka k te nan lòt. Oh, gade videyo yo pa fè sa. Yè gen te pèdi prèske 100 dola nan Uber a te rete. M sezi bagay sa wi. Sa lè ou voye tikè a pou mwen m pa menm. Ou konn mwen t ap pale w di 7 è m pa gade. La kote l ap pale sa pa gen sinyal. Chalè a. Mete bagay long sa sou mwen ankò. Chalè a rive al mete bagay long sa sou mwen ankò. W ap jije. Ou pa ta ka pa mete paske anndan avyon an, si w pa mete l, ou t ap fredi, t ap nan langyèt ou. Ranyon ki pa itil. Ranyon vin mete nan cho a. Ranyon vin mete nan cho a. Charmant. M wè w mete bèl rad men ranyon w ap pase. Pral gen defile bagay, ti mesye yo defile. Men gwosè vant mwen pral defile. Mwen gade yon videyo kolonèl pase lwil. W ap kale vant ou. M gade kolonèl ki pase lwil sou li. Kolonèl manke tonbe, lwil la te glise nan pye l. Gade fal kolonèl, kolonèl tankou moun ki bwa twòp, ba lwil sa sou li. Mesye de moun yo, de moun mwen menm si m te moun sa yo m pa t ap retire rad sou mwen non. Omwen Kelly, Ti Mango. Wi, Ti Mango pa mal, ou konnen yon ti, se yon ti boul peyi ki fèk ap parèt. Li pa mal, Kelly gen bèl kò. M pral lòt bò a kè m twò sote. M pral lòt bò a kè m twò sote. M pa vle pou son kwe nan plan. Kwe nan plan moun yo ban m nan. Ou konnen m ba yo anpil bwa kale. M pa vle son plan. Non, mwen konnen mwen m renmen lajan mwen. Talè tèt planèt. Lajan m ap pote w ba yo. Talè tèt planèt te fout mwen yon bwa. Talè misye tou leve, misye tou leve mesye. Lajan, li di m fed up depi m di ok m ap pran. Pran ti monnen an la. Tèt planèt tou leve men sou mwen la. M al fè chawony. Langyèt manman lemond. Tèt planèt. Mwen gran 50 degre la, mwen Mwen moun yo rele misye tèt planèt nan show a, mwen mande si l pa fache. Kòman? Mwen ap rele l tèt planèt nan show a, mwen mande si l pa fache. Kòman Miami boy, mwen rele l tèt planèt. Ou va nan repriz yo e tèt planèt y ap rele l anndan tèt planèt. Kiyès ki ba l non sa? Pèp la. Ou wè fòm tèt, jan fòm tèt li fèt. De sa, li gen de, ou wè jan monflè nan avyon yo ye a, de bagay yo. Ou wè li gen de bagay la chak fè tèt li epi sa. Ou pa wè ti kochon sa k fè tèt li an, wè jan tèt li wòz, sa plat. Tèt li sanble yon kalbas. Ou sa m achte li. Sa fè cho wi, ti kochon sa k fè tèt mwen. W ap pran la yon kwi li ye, depi w Miami ankò. M ap sezi. O Jezi. Sa vle m ap antre nan chalon kòmsi mwen pa panse se yon towo. Y ap konnen moun yo konn fizik ou. Yo konn parèt nan cho a y ap gentan wè yo. Epi rad sa w renmen mete l anpil. Bon se Ase a te di èske se yon inifòm. Abiman jòn e nwa sa. Se premye fwa m met rad sa sou mwen an wi. E vre? Wi, mayo sa premye fwa m mete l pou dekachte. Ay zoe to a te bon jou man. Jean sa yo wi, on lo jean konsa m genyen, yo prèske menm ti sa yo. Wi, masi chawony lan, men wotè masi a, masi a tou ap met bòt nan pye l. Tankou le petit boti, men wotè chawony lan, men gwosè. Depi lè m te byen avè l, e mwen te konn ap ba l ti rejim pou l bwè pou l vin seksi. Bon kounye a e bwa l pral bwè paske l pa byen avè l ankò. San vle l bwè la. Se moun li vin nan cho a, e visye sa. Yeah. Paske li konn lajan, se moun. Se moun li vini. Se pa vini pou li ka fè, li ka Pèp la ba l, pèp la ba l bwa kale depi. Vini. Aprè sa, pitit pèp la ba l bwa kale. Pèp la pa si tèlman gen koze pou li. Yo di yo tankou sanwont. Mwen, m pa konnen mwen. Depi lè w ap vin nan entènèt, depi lè w ap vin nan entènèt, ou retire santiman. Ale di Eli ap bay bwa kale. Mwen menm te ban m bwa kale la, cheri. Mwen ban m fin pa tande m pa wè. M pa fè m ap rele. Kolangyèt manman le mond. Men moun fou sa achte machin. Yes sir. Patnè toujou ap souke djòl li a. Yes sir. Patnè toujou ap souke djòl li a men achte machin wi. Nèg la monte devan machin. Ou koz. Kòman pou fè? Li fè pisin oubyen? On pwogram prive. Si l te piblik, ou t ap wè yo poste videyo a osi. Sa ka pa detenn non. On pwogram prive. Alò Charles, mezanmi, ti kè, pwogram prive, langyèt, sesi sela, tèt koko santi. Pwomosyon fèt, pwogram prive. Li kay pisin pwogram nan fèt non. Kilè pwogram? Li kay, mezanmi, o, nèg sa yo pa kite Tony griyen dan sou yo, o Jezi. Men ou pa wè videyo Tony di an, Tony, aprè wikenn nan. Wi, aprè wikenn nan, Tony di konsa, mwen poste yon videyo kote n te jwe pou wikenn nan. Non, men m ap chèche pwogram nan paske mwen m te bezwen wè vibe El Babas avèk misye la, yo konnen nèg yo fò. Mwen menm ki fanatik Tony Wouj, mwen menm depi yo pote m pase pre ti mouda m gen kò m danse, mwen menm m la pou plezi. M ap chèche pwogram nan, m pa wè l, m di ko kot pwogram nan? M chèche sou TikTok, Instagram, al sou YouTube, al sou Facebook, oh m pa wè anyen, m di ko sa k pase El Babas avèk Vavlavie la? Pwogram prive, pwogram nan genlè fè pisin, genlè pa gon moun ki vini epi yo tou entèdi moun fè videyo. Non, men non grenn Ayisyen fè yon videyo kanmenm. Yè yo te fè videyo mwen prezidan Jojo te poste. Anndan vid. M te wè vag lavi avèk baf yo anndan. Kote prezidan Jojo te poste. Bon. Vag lavi a baf yo. Mezanmi, se ki zòn pwogram sa te fèt la? Brooklyn wi, nan. Oh, fanatik Tony yo boykote pwogram nan. Nan Bètliz. Oh, nan Bètliz ou t ap jwe? Bètliz fò gen moun deyò pou plen Bètliz wi. Ok. M wè prezidan Jojo te poste. Podyab. Pwogram nan fè pisin. M kwè fò l ta gen foto nèg yo. M ap wè. Oh, men. Men yo. Oh, men vag lavi a baf yo, waw. Men El Babas genlè pa t vini non. M pa wè ti Bas la, genlè pa t vini. Yon videyo. Oh, men li bèt a kòn. Devan an. Yo pa fè 15. Podyab. M ap jwenn yon moun pou filme kanmenm. Oh! Anndan vid wi. Vid. Gadon chawony. Men Babas genlè pa t vini menm non, li genlè te ba w foto tou. M pa wè videyo, genlè l te bay foto. Gade kaka k te gade. Pitit gran bagay, gran jete, gran chiyon wi. Woy! Mezanmi, konnen yon fanm ansent mwen ye. Ah, kòman, chofè, vin ban m fimen, silvouplè. Talè, Jimmy ka pitit, yon fanm ansent mwen ye, yon gran jip ble. Woy! Fanm ansent mwen ye, konsa, mezanmi. Pou m rive nan menn chenn nan, pitit. Ou wè lè map fredi di yon ti bagay sou yo al nan UPS ap bay machandiz. M rive nan menn chenn nan la. Men, tèt jou off. Wi, sa yo pa genyen nap pase, right? Talè, m nèt fèmen apèl la, non? M ap vini, m ap vini, m ap vini. M rive, m rive. Oh, hold on. If that's the case, can you hold all of those for me, please? All right. Oh. Ko pati a. Frè pa m nan. DG. Yeah, yeah, se sa n ap fè. Yè m gen mikwo ki nan kou Mendel la, li frape a chèn nan anpil. E je sa. Li frape a chèn nan. M pa konn si se li menm oubyen. L ap frape a chèn nan, moun yo ap tande. Wi. Yo wè l tou. E nan kòmantè yo. Kòmantè yo t ap di sa. Ok. Nou kòmanse, nou kòmanse. Kiyès ki manke la? Tout moun la? M santi nou kwochi. Sa la, kouchi? Yeah, yeah, ranje. Kouchi ki jan? Li pa kouchi. Sofa. Oh, sofa, Li pa kouchi. Oh, li jis ti jan. La kouchi. It's maybe the carpet. Carpet. Ok. Ah, anyways. Mwen non trè mal. Ok. Tout moun la. N ap kòmanse wi la. Ok, so. Jodi a konbyen? Jodi a se konbyen jou? Sa fè nan konbyen jou? Jodi a 11 jou. 11 jou? Bonswa tout moun, kòman nou ye? E se Vale Anpil Show. Byen ke jodi a la m pa t twò prezan pou m te asiste sa k t ap fèt nan show a. M panse jodi a tou, se yon plezi pou mwen. E pou m toujou parèt devan ekran w pou m prezante w show sa a ki rele Haitian Reality Show. Ok guys, so jodi a la, m panse n ap bay rezilta yo jodi a, men jodi a, p ap gen moun ki prale. M panse gentan gen 2 moun ki ale deja. Ok guys, so jodi a p ap gen moun ki prale, n ap bay rezilta yo pou nou ka konnen nan ki nivo, nan ki konbyen pwen chak moun la genyen. Ok, so brèf, kòm m pa t la jodi a, m panse m avèk Haitian Star Magazine, e frè m, sa k ap fèt la? Anfòm man, e kòman nou ye tout moun, kòman nou ye chat? Jan pale anpil sot di an, jodi an e aswè a, nou pral bay e rezilta klasman jeneral lan. Nou pral wè kiyès ki an premyè pozisyon e kiyès tou ki anba. Men pandan jounen an, te genyen 2 eliminasyon ki te gentan fèt. Pami yo, Soukaina epi Kelly One. Eliminasyon Kelly One nan, li te fèt dirèk paske Kelly te gentan, kòman m te kapab di, sou graj. E yè, se te yon chans yo te bay Kelly, e pou li menm li te ka kontinye nan konkou an. Epi yo vin jwenn enfraksyon li an pandan jounen an, se sa k fè w ap wè e yo te bay Soukaina chans pou l te fè yon kantite pwen pou l te rete ki malerezman pa t gen chans fè li, men Kelly li menm li te ale e dirèk dirèk paske l te deja e ap fè fas avèk eliminasyon. Pou dosye Soukaina, mwen wè kòmantè, mwen wè anpil kòmantè e nan chat la kote moun yo ap mande fò Soukaina ta tounen nan show a. Yeah, mwen menm pèsonèlman, m wè show a pa menm nan ankò aprè depa Soukaina. E m panse yon moun tankou Soukaina nan show a, lè l pa la, ou pa ka pa santi l nenpòt ki jan. Ki jan sa te ye? Kòm m pa t la. Sa ki rive, yeah, an pasan, felisitasyon Babouchi, e ki te deside ouvè kè l pou l te rakonte istwa l avèk piblik lan. E Babouchi te gen yon istwa l te rakonte avèk Jerry, se sa? E tout piblik la te tande. Ebyen, e Kelly te fè yon live nan TikTok, live yo abitye fè pou motive moun pou vote pou yo. Yo ta pral pran yon moun nan live sa ki ta pral. Maten an? Ki ta pral pale de istwa Babouchi an. E ki di yon pakèt bagay. Yon pakèt bagay vrèman ki di nan live lan. Men youn nan bagay pou mwen menm ki pa fè sans, se ke lè nou la a, anpil nan nou, tankou kilè sa, nou tout la la nou te kriye. Sa vle di nou santi nou an konfyans, nou youn ka pale avèk lòt, nou youn ka fè lòt konfyans. Men si nou fin pale yon bagay la, kòmsi nou santi nou avèk frè avèk sè nou, epi aprè sa pou al wè gen moun deyò ki pran bagay la k ap pale, moun deyò gen dwa, yo gen dwa pou yo opine, yo gen dwa pou yo pale, e gen de moun sou entènèt la sa yo fè pi byen se kritike, yo pa janm felisite anyen, y ap veye chak erè ki fèt pou yo lapide w, pou yo bagay. Men lè genyen nan nou ki anndan la, moun nan te fè konfyans, te deside pataje istwa l avèk nou, epi n ale, n al bay jarèt avèk moun deyò a k ap pale nenpòt ki jan, k ap di nenpòt bagay, li vrèman parèt lèd. Epi kesyon vyolans domestik, m panse se yon sijè ki vrèman sansib. Se yon sijè ki vrèman sansib. E mwen menm pèsonèlman, se pa yon bagay m ankouraje. E pa paske m isit Ozetazini, sinon menm an Ayiti, nenpòt kote an, vyolans domestik lan, se yon bagay nou dwe rele aba dèyè l. Pa sèlman gason sou fi, sinon fi sou gason tou. M toujou di non, sa se pa yon bon bagay li ye. E dosye Babouchi an, se yon dosye ki te gen rapò avèk vyolans domestik. E aprè pwodiksyon an te fin wè live ki te fèt la, l tande tout sa k t ap di yo, yo te deside pou yo elimine Kelly One ki te fè live la, paske live la te fèt sou telefòn li. Oh, sou telefòn Kelly live la te fèt? Yeah, epi Soukaina te patisipe nan live la, Soukaina t ap pale nan live la. Men youn nan bagay ki pase nan ka Soukaina a, e m panse. Kanmenm, Soukaina, nou kapab di, viktim de yon istwa ki pa fin rakonte. Yeah, yon istwa ki pa fin rakonte. Poukisa? Paske DG li menm, kisa l wè? Li wè ti bout ki viral nan live la, lè blogè yo koupe, yo poste. Men, an reyalite, Soukaina pa t apiye sa ki t ap di yo. Li pa t apiye yo. Non, men lefè ke li te patisipe nan live la sèlman, sa te gentan mete l fas avèk eliminasyon. Pou Soukaina, m panse still gon dènyè chans. Ban m fin di moun yo wi. Still gon dènyè chans pou Soukaina. E m pale anpil avèk DG, m pale anpil avèk tout staff pwodiksyon an. Eskize m wi. Talè a tou, m te mande chans pou li paske m te wè kòmantè yo. Avan m vin la, m te mande chans pou li. Yeah, m panse si Soukaina ka fè, si fanatik Soukaina yo ka fè 4000 pwen, soti jodi an pou rive demen a midi, Soukaina, si l gen volonte an, li ka reyentegre. Oh, sa vle di si l fè 4000 pwen, l ap ka reyentegre? Yeah, 4000 pwen, Soukaina ka reyentegre. E, bon, sa pral depan de li menm, si li jije nesesè pou li menm, li rejwenn nou. M p ap ba w manti, prezans Soukaina deja manke nou la. E m panse tout moun la sonje Soukaina, pa vre? Depi kounye a, nou kòmsi yo ka kòmanse vote pou li jiska demen a midi. Ok. Yeah, an gwo se sa. E Babouchi, ou pa pou kont ou. E m vle w santi ou nan mitan fanmi w isi an la malgre tout sa k pase yo. E n ap avanse menn avèk rezilta yo. Ok. Ok guys, nou pral bay rezilta yo kounye a. E jan m di l lan, p ap gen moun ki prale jodi an. Ok? Gentan gen 2 moun ki ale deja, ap gen 2 moun k ap antre nan show a jodi a la. Ok. Kandida nimewo 1. Nimewo 1, li fè 12 118 pwen. Non li se Team Jeremix. Alò, Jeremix. Pa konn si w wè sa, Jerry te mete klasman. Yeah, toujou an premyè pozisyon. M panse sa fè 6 ou 7 jou konsekitif. Konbyen jou la, Jerry? 5. 5 jou? Ok. Yeah, depi l te mete klasman. Yeah, 5 jou konsekitif e Jeremix still an premyè pozisyon. E pa bliye, ou menm ki bezwen voye koli an Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, JJ Zymex se referans lan. E ba yo pwodui yo, m panse nan mwens ke 5 jou, w ap gentan jwenn li an Repiblik Dominikèn avèk an Ayiti. An dezyèm pozisyon, 8585 pwen. E m panse moun ki vini an dezyèm pozisyon an se Starbo. Starbo ki still prezan. An twazyèm pozisyon, e li fè 7654 pwen. M etone pi rèd. Yeah, se yon remontada. Yeah, m etone pi rèd. Yon moun ki te jis dèyè nèt, kounye a men l plase an twazyèm pozisyon. Sa merite bravo. Ann bat bravo pou moun sa, guys. Kandida nimewo 3, li fè 7654 pwen. Non li se Dimango, Dimanga, Dimango! Wow! Yeah, li merite sa. Yeah, se sa m toujou ap di. E piga nou wè si nou an premyè pozisyon oubyen an dezyèm pozisyon pou n santi nou an konfyans. Paske se yon konkou nenpòt bagay ka rive a nenpòt ki moman. M sezi wi. E nan 24 è de tan sèlman, tout bagay yo nèt ka chanje. An Eskize m. M pa konn si w wè sa. M te di sa avan yè, m te di konsa ke wè konkou sa, menm ke moun nan dèyè, jiska prezan ou poko janm konn kiyès ki ka chanpyon. Yeah, se sa. Se sa. Wè malgre wè Jerry ap domine konsa la, jiska prezan ou poko konnen egzakteman kiyès k ap chanpyon. Gade Dimango te nan douzyèm pozisyon, Dimango twazyèm pozisyon. E moun ki te twazyèm pozisyon an. Ou ka di m a konbyen pwen m ye ankò, please? Yeah, ou avèk 7654. 7654. Yeah, e avan n ale nan katriyèm pozisyon an, m ap raple w, si ou pa upgrade kounya la menm, si w pa pwofite upgrade, e gon bagay ki pral fèt talè konsa la, e ou ka rate li. Yeah. Pran membership nou, e m panse pran dezyèm plan an ki se Haitian Star, e pou ka viv sa ki pral fèt talè konsa. M panse e gen anpil, anpil, anpil bagay. Sa nou wè k ap pase nan ekran an talè a, ki sot pase nan ekran yo la, sa yo poko anyen. Gen sipriz, gen yon pakèt bagay ki pral fèt. Upgrade, e pou pa rate li. An katriyèm pozisyon, e 7474 pwen. Yeah, Kolonèl an katriyèm pozisyon. Kiyès ki chèf? Kolonèl! Wè. Kolonèl an katriyèm pozisyon. Kale. Yeah. M di konsa men, gen sipriz men. Eh, bon sa m ap di. Bagay la kòmanse rèd. Wè moun ki te dèyè nèt yo, y ap fè remontada kounye a. E sa k fè jiskaprezan poko janm ka konnen kiyès k ap chanpyon. Non, nou rete 3 jou pou konkou an fini men, sa vle di moun yo poko ap leve pye yo. Men non, men la. Kolonèl moute. Ok. Dibango moute. Ok guys. Ok, senkyèm pozisyon. E nimewo 5 li fè 7477 pwen. Non li se Baboche. Ah, Baboche monte. Yeah, m panse Baboche pase de sizyèm pozisyon a senkyèm, se sa? A senkyèm. Yeah. Li double yonn, yeah. Yeah. Ok. An sizyèm pozisyon, 7428 pwen. Sizyèm pozisyon. Yeah, yeah. Alright, alright. An sizyèm pozisyon e, pa gen pwoblèm. Sizyèm pozisyon e 7428 pwen e Benz. An sizyèm pozisyon. Benz, yeah. Alò, Benz, Benz, Benz fè yon remontada tou, wi. Benz se de. Yeah, Benz te an yeah. Yeah, yeah. Ou fè 7477. Yeah, guys! E gade, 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 mwen anpil moun ap eseye upgrade la. Se pa premye plan, se pa HR, HRS Starter. Sinon se sa ki make Haitian Star oubyen Haitian Superstar. Gen anpil, anpil bagay ki pral fèt. Moun ki pa konnen pou abòne an, se trè fasil. Klike nan sin dola ki anba live lan kounye a la menm, epi ou prale nan opsyon ki di membership, w ap chwazi dezyèm opsyon an ki make Haitian Star oubyen twazyèm nan ki se Haitian Superstar. Si w gen biznis tou, ou ka pran katriyèm opsyon an, m panse li 129 dola 99, e w ap tou ka gade show ki pral fèt la, e an menm tan, w ap ka fè piblisite w pase nan show an, nan live la. W ap just email nou logo w sou haitianrealityshow@gmail.com, voye screenshot kote ou pran membership la pou nou, epi logo ap pase nòmalman e nan show a. Ann ale, nou pale anpil, nou avèk setyèm moun nan. Ok. Kandida nimewo 7. Wow. Kandida nimewo 7. Bon. Oblije. Li fè 7393 pwen. E non li se Team H. H, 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 H te an dezyèm pozisyon. Li te an premye, li te an dezyèm, li twazyèm, li desann an setyèm pozisyon. Kounye a an setyèm pozisyon. Thank you guys. Vote pou mwen. Yo, e sa di anpil bagay wi, ann di H avèk moun ki premye a la, se yon pakèt pwen, paske Jeremy se avèk 12 000 konbyen. Yeah, alezi H, leve pye w. Uityèm pozisyon, e 7379 pwen. E Madi Patrick, uityèm pozisyon. Ah, m pa konn si Madi leve pye l wi. Yeah, non, Madi, Madi toujou rete nan menm pozisyon. Non, li double yon, li double. Yè sa w te ye? Ou te an nevyèm pozisyon yè? Nenpòt 10 ou, nenpòt 10 ou kwè. Nenpòt 10 ou 11 wi. 11, ok, men Madi fè yon monte. Yeah, Madi fè yon monte. Ok. Nevyèm pozisyon. Oh, m vrèman etone. Nevyèm pozisyon, li fè 7278 pwen. Li vrèman etone tou paske se yon moun ki te anlè ki down. Non li se Team La Grandeur. Gaël. Gaël. Mèsi. Nevyèm pozisyon. Thank you so much. E bon, pa twò pran konfyans paske la ou fè pati e de dènye moun yo. E yeah, leve pye w paske la, m pa konnen si ap gen eliminasyon toujou. An dizyèm pozisyon, nou genyen, moun nan fè 6890 pwen. E m panse l pa lòt ke Reina. Reina, dizyèm e dènyè pozisyon e pou klasman an jodi an. Sou Karina ki pa la, Kelly ki pa la, yo te gentan elimine depi nan jounen an, byen bonè. E pou, kòman, Lovencia. Lovencia nou konnen li antre yè swa. Yè swa. E m panse demen l ap antre nan klasman yo. Lovencia, e leve pye w, paske la se pa jwèt ankò, se moun ki a pi piti pwen an la, li avèk 6890. Ou pral gen kòm defi la pou ta pase yon 7, 8000, e pou ka gentan kòmanse wè espwa e nan klasman an. Degaje w, leve pye w. Lovencia tou, Lovencia tou m wè ki abiye l on jan la jodi a. Lovencia, ou te gen yon plan? Ou te gen yon plan? Fon ti kanpe pou chat la wè w, Lovencia. Fon ti kanpe pou chat la wè w. E, yeah, sa se Lovencia, n ap gade la, ok. E ki trè byen abiye, e aswè a. Chat, timoun pa bliye vote pou mwen, kè nwa e blan. Yeah. Nwa e blan, nwa e blan, se sa. Èske nou oblije bay pwen sou Karina paske. Non, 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 yo deja elimine, m pa panse li enpòtan non la. E sou Karina still gen chans, on dezyèm chans, 4000 pwen e jiska midi demen Soukaina ka entegre. Degaje nou mete men e si nou renmen Soukaina vre, si n vle Soukaina back nan show an, ann ba li 4000 pwen byen rapid pou l ka reentegre show a ok. E yeah, m pa panse, èske gen yon bagay nou vle ajoute ankò? Ou pale anpil. Non. Nou gen yon bagay n ap ajoute? Bon, sa m te ka di, m pa konnen si gen moun. Bon. Yeah. So far, kòman nou santi nou? Kòman nou santi nou nan etap sa a nou rive nan show an? M avè nou wi. Kòman nou santi nou? N ap tranble. N ap tranble. Yeah. Ok, kòm rete 4 jou guys, m panse se samdi, tout bagay ap fini. E tout moun ki nan live la la, tout moun ki nan show a la, tout patisipan yo, alò kijan nou wè finish show a e kijan nou pral wè sa pou nou? Kesyon endividyèl oubyen pou nou tout? Bon, m panse. Non, chak ka reponn wi. Paske m panse gen moun k ap moute, gen moun k ap down. Ou konprann sa m di w la? Alò ke chak moun ap pale de tèt yo, alò kijan nou konprann tèt nou e nan dènye tan sa yo la pou show a? Bon, m santi nan moman la, show a bay yon bèl fristrasyon paske moun ki te premye ap pase dènye. Bon, m panse ke show a moun k ap premye a poko gen pyès moun ki konnen l. Kolo. Sèl sa m te ka di mwen menm. Jan bagay yo prale la, yo di se moun ki pou kanpe, moun ki pou renmen w. Depi moun nan ka genyen la, e moun ki pou motive, epi pou yo chwazi. Moun ki pral genyen an gentan pa genyen la. Sèl sa m ap di, kòb la gentan nan pòch mwen deja, se chèk la m poko pran pou m fè foto a. Se sa m m ap tann nou, nou konnen. Ok. Jeremix. Sa kesyon an ye? Kijan w wè tèt ou nan finish show a, kòmsi nan moman sa la, pandan rete 4 jou an? Ah, bon mwen menm, m ka di gen anpil, sa k plis deranje m se pèdi moun yo la, mwen menm pèsonèlman m pa, Yeah, yeah, yeah. M pa vrèman care de si yon moun pase devan m oubyen si m pase devan yon moun, e jis kòmsi gen de moun la ou te gentan cool avè yo epi tou wè moun nan ale. So, se menm sa k deranje m plis. Yeah, tout moun gentan abitye. Yeah, tout moun gentan abitye. Babou. M panse dènye jou sa yo anpil strès paske w ap gade moun ki an dènye minit yo a 7000 konbyen pwen and m panse se yon final ki ap gen anpil sipriz epi jan Jerry di an m panse sa k pi mal lan se lè nou gentan fin sanble yon fanmi la epi ou wè gen youn ki prale kite nou sa vrèman sad. Ok, Ash. M panse. M panse show a rive nan yon faz la ki vrèman stresan. So, nou poko konn kiyès k ap genyen. And n ap tann, n ap swiv dènye jou an. Moun yo di son an pa soti. Yeah, se moun yo pa pale fò menm. Oh, moun yo pa pale fò, ok. Nou pa tande. Gaël, Hello. Yeah, nou pale, nou pa pale fò. Ou konnen m gripe mwen. Ekoute, ekoute m anpil pou m tande nou. Lè m pale fò, vwa mwen ki jan. Pale fò, pale fò, ale, gade si bon. Gaël. Wi. Ou still gen espwa ou ka chanpyon nan konkou an, kòman ou wè dènye jou yo? Sitou. M ap toujou gen espwa m ka chanpyon. Jiska dènye minit, dènye segonn nan. Pa kont, m petèt m pa ta sipoze di sa, men m satisfè. Paske m pa t atann ke m ta fè tout jou sa yo nan show a. E gen moun ki show up pou mwen, e sa fè m plezi anpil, mwen ekstrèmeman rekonesan. So kèlke pa m gentan byen anndan, And m swete whatever moun ki gen plis moun ki kanpe ansanm avèk li an ki genyen an siksè e sa p ap deranje m. Nan tout moun ki ale deja yo, kiyès ki manke w plis? Tout moun ki ale yo, yo te gen yon bagay ki patikilye ansanm avèk yo, ou santi absans yo, so nou manke tout moun. Ok. Bon bagay. Ti Mango. Ti Mango. Mwen panse ke konpetisyon an ap byen ale so far, byen ke nou pèdi 2 moun ki te kòmanse chè pou nou, m konnen l ap sonnen bizarre pou kèlke moun lè yo di konsa, oh ou sèlman pase kèlke jou avèk yon moun epi ou gentan ap di konsa li manke w oubyen bagay konsa. Men rete fèmen anndan yon kay avèk yon moun kote ou oblije enteraji avèk moun nan, ou pa gen telefòn, ou pa gen okenn lòt distraksyon ke pale avèk moun nan, sa ap devlope yon koneksyon nan mwen de tan ke posib. Ou konprann? Mwen vle nou konnen ke byen ke li fè nou mal, nou sipoze aksepte ke sa se yon konpetisyon, menm ke nou kòmanse bond avèk yon moun, nou vrèman santi atache avèk moun nan, at the end of the day, se yon konpetisyon, nou sipoze konnen ke a tou moman nou gen dwa pèdi moun sa. And, m ap remèsye moun yo anpil, anpil, anpil pou fason yo sipòte m. Konsènan chanpyon an, depi anvan m te vin la, tèt mwen te gentan fikse sou pri an ke m konnen m ta pral ranpòte l. Men m panse ke dènye mo an, se sèlman Bondye an premyè lye avèk pèp lan ki pral di l. Paske si m sòti nan douzyèm pozisyon, m te nan yon sitiyasyon ki vrèman sansib, kote m ta pral elimine. Si m sòti nan douzyèm pozisyon a twazyèm pozisyon, se pa yon mens afè. M respekte sa anpil e sa ban m ankò plis espwa ke m te genyen avan m te vin la. Ankò yon fwa mèsi anpil, kontinye sipòte m, kontinye kwè nan mwen jan nou fè l la and then n ap vanse. Yeah. Pou moun ki pran membership lan e dènye opsyon an ki ta vle piblisite w pase an, pa bliye apèn ou fin pran l, fò w fè screen nan epi voye l pou nou nan email lan, haitianrealityshow@gmail.com epi voye logo an pou nou. Fòk nou fè yon screenshot pou ka pase. Yeah, ou fè screen nan, ou voye pou nou. Yeah, fè screen nan, voye pou yo. Yeah, ann ale non, Reina, kòman sa ye pou Reina? Pou mwen menm, mwen santi m yon jan rekonesan pou tout moun ki vote yo e an menm tan tou mwen yon jan desi. Mwen santi m nan sans abandone pa team Reina yo, mwen feel mwen manke sipò. And mwen se yon moun ki ekstrèmman sensitiv e sa mwen santi m fyè de tèt mwen nan moman sa la paske mwen fè kanpe devan screen nan ap mande moun vote pou mwen e lè m ap gade vòt ap pase, vòt ap pase, se pa pou mwen yo ye, m konn santi m yon jan imilye. Men m toujou gen fòs pou m ka kontinye mande yo vote pou mwen, so mwen fyè de tèt mwen pou sa. And pou moun k ap genyen an, m ka di okòmansman, m te panse m te gen yon chans a genyen show an, but pou kounya la, mwen santi se sèl yon mirak ki pou fèt pou mwen. E konsa m santi m. Ou santi kòman? M santi kounya la pou m ta genyen show sa, se sèlman yon mirak ki pou ta fèt pou mwen. Oh, sa vle di pou ou menm, ou pa gen espwa ankò? Pa tèlman. Ou bay vag bonè, Reina. M pa bay vag non, si m te bay vag m ta pral lakay mwen. But. Yeah, ok. Madi, ou menm, kòman sa ye? Yeah, Jezi, m ap mouri. Oh mon Dieu. Oh, sorry. Thank you. Vakans m vin pase, s on show m ap fè nan yon show, ou konprann? Men m pa gen pwoblèm pou nimewo m ye, menm lè m te dènye. E enpòtan pou m enpòtan sèlman pou yo pa di m ale. Depi m enpòtan, nimewo 1 ap bezwen m, nimewo 2 ap bezwen m. Epi pou moun k ap chanpyon an, men e pèp la k konn sa, e pèp la k konn kiyès l ap pran, ou konprann? Paske pèp la e tout bagay la. Epi moun ki chanpyon an, men m swete l siksè men, ou konprann? M te kontan bò kot tout moun la nèt. Talè m ap penyen tèt mwen, m ap di gade kòman nou tout la gentan abitye. Ou wè sa m di w lan men? Nou tout la gentan abitye a lòt men. Men sa m ap di, men m pa gen pwoblèm. Show a la, s on eksperyans, m kontan te ladan l. Stable. Wi. M cho m frèt. Jerry m ka di sa pou mwen. Thank you, Kanason. Wi, kòman m santi m depi lè Jerry rantre nan kay la. Jerry met yon obstak pou mwen paske mwen menm m te vin la pou m vin chanpyon e li pa tèlman yon gwo obstak non paske ka gen sipriz. M te vin la pou m chanpyon, m ap chanpyon e m p ap soti la san m pa chanpyon paske olye m pa ta chanpyon m ta pito rale tèt pa tèt soti la ansanm avèk li. Ok, but isit la mwen learn pou m kontwole temper mwen sometimes pou m pa fache oubyen reyaji a nenpòt bagay. E tout moun, pifò moun ki ale yo, se moun mwen te gen koneksyon avè yo, m te konn pale avè yo, m pa t gen pwoblèm ansanm avè yo, e m sonje yo. E m ta swete lè nou ap fè final la pou pwodiksyon ta òganize yon gran bagay pou tout la vini. Yes, sa yon bèl bagay, yon bèl ide. Bèl ide, yeah, m ta swete wè yo la tou. Lovencia, ou fèk rantre e challenge lan pa fasil pou ou, kòman w ap viv sa jiskaprezan? Bon, pa vrèman gen anpil bagay m ka di non, sèl sa m ka di ke Sèl sa m ap di ke, what was the question? Sorry, ki kesyon an ankò? Sorry, li echape m. Ki kesyon an? Kòman w fè vini, bon, ki jan sa ye pou ou, pandan w fè vini an? Yeah, so, mwen, li alèz. Se jis pou m motive pi plis. Epi, demen si Dye vle pou nou wè kiyès k ap nan next stop la, but hopefully se mwen menm. Ok, so, yeah. Bon bagay, e m panse moman an vrèman rive e pou n akeyi new cast member an. M panse n ka gen 2 aswè a, but e gen youn ki deja pare. E sekirite, n ap mande w pou aranje pou nou e rantre an pou new cast member a li menm kapab fè aparisyon li nan show an. E se yon show ki pral vrèman chofe. E m panse bagay la fèk kòmanse la. E moun sa ki pral rantre a, se yon moun anpil moun t ap tann. Yeah, jodi a definitivman li rive. E kay la pral cho menn. Pral gen bagay wi. Kay la pral cho. Pral gen koze. E sekirite nou pare? Èske nou pare sekirite? Èske nou pare? Èske moun yo prè nan chat la la? Èske nou pare? N ap raple w imèl pou voye konfimasyon lè w fin pran dènye membership la se haitianrealityshow a commercial gmail dot com. Jan w wè l jan w wè l ekri a Haitian Reality Show jan w wè l ekri an. E n ap raple w tou lè w ap vote mete non kandida, ou pa vle mete non kandida. Wi, raple w mete non. Ou te devan nou gade. Mezanmi, se yon sesyon foto k ap fèt deyò. Nou genyen 17 mil moun k ap gade nou la e. 18 mil moun. Oh, 18 mil moun deja? Yeah. Oh non. Men why li pa fè sa? Bitch, don't talk about my fucking best friend on motherfucking live, ho. Don't talk about my motherfucking best friend on motherfucking live. You pussy ass bitch. You pussy, let me go. Let me go. Figi ti dam nan, figi lòt ti timoun nan fann wi. Don't play with me. Kòmsi m wè l gen san al. Yo, don't play with me. Let me go. Let me get to that fucking punk ass bitch. Woy. Ah, lage, boy. Sa vle di m p ap tounen anndan ankò? Oh. Lage m. Yeah, genlè te di yon bagay. Mezanmi, gade sa, mezanmi. An kite sa, an kite sa. What the fuck? Let me fucking go! Men yon lòt la pa la. Eh, men Let me go. Masisi sa se de dèyè telefòn senpleman li gen tout moun. E sak reyalite sa. Men linèt mwen kraze. Bon, patnè goumen. Telefòn gen bout senpleman. Achte menm Talè kot lòt grenn linèt la? Oh. Ok guys, Telefòn gen bout senpleman. Kòman sa sa k rive a? E nou pa t atann de sa tou. Bon, jan n ap gade l la, nou avèk Tati Mendel, nou avèk DP Martelly. Kanpe, kanpe. M ap mande tout moun kanpe pou nou kapab akeyi yo. Can I go inside? Ok, n ap pran DP avan. Why not? Sa k ap fèt? Bon, bon. Why not? Nou kwaze. Mendel, come your ass out! Yeah, wè, men, li pa twò grav. E kamera ki fè l konsa. You wanna hold that now? Come outside, Mendel! Sekirite. Nigga, don't fucking touch me. What the fuck? I'm not going upstairs. I'm not going upstairs. Yeah. So, n ap kòmanse ak DP, DP, sa k ap fèt frè m? Ba, ok? Let me the fuck go! The fuck? Yeah, so, n ap di welcome frè m, e jodi a la, se Haitian Reality Show. Come outside, Mendel! Bring that mouth to the fucking floor! Bring it to the floor, Mendel! M pa monte anlè a. M pa monte anlè a. M pa monte anlè a. I'm not. Ok. What the fuck? Okay, she's gonna be in the house anyway. I'm gonna get to her. Ou ka fè yon brèf rezime. She's gonna be in the house. Bay moun k ap tande w kounye a. She's gonna be in the house. I'm gonna get to her. Tout moun la rekonèt mwen. Mendel, come outside, Mendel! Come outside, Mendel! Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. I don't give a fuck. What I came here to do, I already doing it. Ok. Lòt moun yo rekonèt mwen. Woy. Kounye a, lè nou mete m anndan chanm nan, li pa nan kay la l ap dòmi? Bebe, ou t ap gade show an deyò e jodi a ou fè aparisyon ou rantre e ou pral youn nan moun ki pral genyen pou lanse w nan batay sa e nou konnen pri an ki deja 100 000 dola pou moun ki fini an premyè pozisyon. A ki objektif jodi an ou rejwenn nou? M vini nan show a, m ap gade kandida yo tèlman anpil, yo tèlman pwisan, m pral gade m wè sa m ka fè. M ap eseye antre nan batay la pou m wè sa m ka fè. Ok, ok. Bon bagay, bon bagay. M panse w swiv show a pandan w deyò a, ou wè konsèp la, kòman tout bagay ye, e li pa pral pran tan pou w adapte w avèk sistèm nan, wi. Se sèlman yo menm ki pral chèche abit ansanm avè m. Ok. The fuck I gotta sit down for? This pussy asshole. Ok, so n ap di w ou lakay ou, ouvè kò w, n ap Sa yon kado w pote pou tèt la menm? Non, yon kado m pote pou yon moun yo di m ki santi fò nan show a. Wi, men ou ka tou bay li, bay moun nan. Let me go outside. Let me, bon, m sot, bon, m pral bwè dlo. I could go get it. Sekirite. Pa pou pa wè l, pa pou. Non, men panse fason di l la, Let me go outside. Nigga, fucking Do not manhandle me. Wè fè konnen santi fò. Wi. Timoun yo te ka di sa nan show a. Ki timoun te ka di sa? Sa m te tande yo di. Yeah, men sa se yon pafè, pa vre? Si yon moun santi fò, pa wè pafè l ap ba li, se sa l ye. I'm not, 'cause I wanna get La ou pral agrave la yo, si l ta vre. Gaël, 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 èske E bon, ba w lòt moun. Ba lòt moun, ba lòt moun. Kolonèl e tòg li ye, tòg pa pa alright. Non, m santi santi bon. Anpil, anpil. Non, e pa ou santi fò m ba w. Non, m pa vle, non, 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 relax. Non, men sa se yon ensilt, wi. Pa nan peti, ou ka pran, ou ka pran, se ba w. Non, m gen anlè a la. Non, pa nan peti, pa tout moun ki la, se ou chwazi. Ou ka pran. Bon, gason a ka bay gason kado sa, bon. Depi kilè? Kòmsi gason pa ka fè gason kado, depi kilè? Non, gason a ka bay gason kado sa. Depi kilè? Ok, guys, so, depi, m pa konn si w t ap di moun yon dènye pawòl avan nou pran Mendel. Non, m pa di anyen, non. Welcome, welcome DP. Renmen w, gen moun ki te swete pou te patisipe avèk nou. Alò, kisa w ap di moun sa yo? Moun k ap gade m yo, m la, m ap gade, vote pou mwen. M ka di vote pou mwen? Yeah, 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 ou ladan. Team DP. Vote pou mwen, vote pou mwen, vote pou DP, ekri DP nan live la la, vote DP. DP. Vote pou Team DP, guys. Team DP. DP Martelly. Ok, DP. Guys, jan n ap gade l la, e m ap di w sorry ankò Mendel pou sa k pase a, frè. Non, reyalite show li ye tonton. Ok. Ok guys, so nou gen avèk nou Tati Mendel, Mendel moun nan Haitian Reality Show. So n ap di w welcome, e panse lè w te jwenn apèl la pou te patisipe avèk nou, alò kijan sa te ye? Bon, lè m te jwenn apèl la, se te yon, se avèk yon kè kontan pou m te aksepte li. E jounen jodi a, mwen la, mwen te sipoze la depi kòmansman, men m te desann etan m pa t ka prezan. Men kanmenm, m la jodi a. Yeah, e non, m vrèman sorry pou sa ki rive Mendel la. M pa t atann avèk sa. E m pa konnen si te gen yon antesedan antre Loventia avèk Mendel. Men m ka wè. Yon antesedan ant Loventia avèk yon kokenn ji, yon kokenn ji se kochon, sa vle di tèt kochon te nan tèt mwen. Oh, oh, sa vle di pa gen pwoblèm avè w. Oh, ou vle pale de sa? Wow. Wi. Oh, really? Ah, ou konnen ki afè. Ah bon? Men sa son viktim, wi. Sa son viktim. M panse son bagay yo genyen pèsonèlman. Sa son viktim. Wè li, ou gon idantite ki pa pou ou, men koz idantite a kounya, ou viktim. Yo, sa, m vrèman, m vrèman, m vrèman, m vrèman etone, men sa vle di, koz on kokenji, ou viktim la. Se pa ti fay non, mezanmi. Se pa ti fay. Loventia te di sa talè a, li te di lè l ap goumen, li menm li mete gason an deyò. E nou kapab wè sa la, li sot fè sa la, yo, bagay tèt chaje. Mendel, ou t ap gade show a deyò, e fò m di nou tou, Mendel, se sèl masisi nan kominote a, e kòman m te kapab di, nou alèz avè l, nou aksepte Mendel. M pa kwè gen moun la a ki pa dakò ak Mendel. Mendel gen pwoblèm, m wè Mendel live avèk pratikman tout moun ki la deja, Kolonel live trè souvan avèk Mendel, e tout nèg la, yo alèz avèk Mendel. E Mendel, ou t ap gade show a deyò menn, ou wè bagay yo, kòman ou panse ou pral entegre w pami moun sa yo ki la? Bon, ou konnen mwen piman pèp la, m ye sa vle di magi pèp la, m nan tout sòs. E se yon reality show, e jan reality show premye fwa sa fèt nan kominote a. Nou tout pral mete men nan pat la epi pou nou bay pèp la plezi e vote pou mwen paske 1000 la 100 000 dola fò m al avè l, 50 pou mwen, 50 pou nou. Bon bagay, bon bagay. Bon bagay, bon bagay. Yeah, Mendel, welcome man. M panse rès jou ki rete yo la, yo pa anpil, men m konnen w ka bay anpil bagay e pandan ti kras tan sa ki rete a. M espere sekirite yo ta kalme Lovencia, paske la Mendel, Mendel di se pa yon pwoblèm li gen avèk Lovencia, sinon Lovencia panse se yon fo Kendji. M panse fòk ta genyen yon face to face ki fèt, mete yo chita pou yo jere sa ki pase a. Si vrèman vre se pa avèk Mendel Lovencia te gen pwoblèm, e byen ke nou gentan klè sou sa, Lovencia pral fè fas avèk pinisyon e pou sa li fè la a, paske yo se inakseptab, yon moun li Alò li gen kesyon pou l reponn tou. Li mèt se te yon fo Kendji ki te vin la, pou te rantre sou li konsa anvayi l konsa, m panse sa li trè mal, e sa di yon pakèt bagay de moun ou menm ou ye a. Antouka, Mendel, DP, welcome, welcome to the show. E m panse nou pral fè sa nou konn fè, sa nou ka fè. Paske alafen, prim nan se yon sèl li ye, yon sèl moun k ap genyen, 100 000 dola, e ki moun ki pi bon an ganye. Sa l ye, mwen, vote pou mwen, nou wè m la, piman pèp la nan kay la, Taxi Mendel, Mendel, tou demen, e Chen Daddy nan kay la, vote pou mwen. Yeah, nou ka pale, depi ou ka pale avè. Pou m pote viktwa. Wi, vote pou mwen timoun, vote pou mwen, kontinye vote pou mwen. You need to let me out. This, let me tell you something, ban m di nou yon timoun. Kòm nou menm nou ka ap gade m la, nou pral di, oh Lovencia, poukisa w bay Mendel kou a? Rezon k fè m bay Mendel kou a, ban m esplike nou byen. Mwen bay Mendel kou a pou 2 rezon. M te zanmi avèk yon ti gason, m pa t nan kenn relasyon ansanm avèk ti gason an. Mendel moute sou entènèt lan. Li fè konnen ke mwen menm avèk ti gason an t ap kouche, t ap konyen ansanm. E poutèt sa m bay Mendel kou an. Dezyèmman, my best friend, Waldo, li moute sou entènèt lan, l la avili mari ti nèg lan. Ti nèg la pa fè l anyen. M al nan fèt Kendji a avèk Mendel. Mendel gen 2 kalanbè sekirite nan mounda l, se sa k fè m pa ka pran fi an. But now you're here, I got you. And that's what I did. Splash, boop, splash, boop. Don't fucking play with me. Don't play with me. Mwen di sa. Mwen menm mwen pa fè bagay ti kaka going back and forth nan entènèt lan ansanm avèk 15 salopri. On salopri ou gon pwoblèm ansanm avèk mwen cheri, meet me outside 'cause bitch I'm from the street, okay? My mother grew up in the street, honey. I don't give a fuck. I'ma beat every bitch in here if I gotta get to that fucking skinny ass, dusty ass bitch. I need to get to her. Security! Let me out. I'm hot right now. Depi m fin calm down, m pap sou goumen ankò. Depi security! Hello, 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 hello! Hello! Security, let me out! Hold on. Let me, woy! Can I, okay, èske m ka al nan chanm nan? I need to get to that, I need to get to her. Let me get to her. Let me get, Whoa. M fin pale! M fini! Mwen fin pale, m pa gen anyen pou m di ankò. Non. Enben, nou pa kite m al nan chanm nan. Vote pou mwen, guys, vote pou mwen. Kite m al anndan. Salopri kite mwen anndan, vape mwen anndan, m pa ka fimen. Al pran vape mwen. Bon, m al pran vape. Enben, ou mèt al avè m. Al avè m. M pa fè l anyen. M pa fè l anyen non. Wa ou panse m pral ba l pou ou? Enben pran vape la. M pa fè l anyen. Mwen pa M pa fè l anyen. Sa m te pou m fè a m fè l deja. Nan kay lan m ye. Nan kay lan m ye, bitches. Nan kay lan m ye. Sèl si Mendel pa ta rete nan kay lan pou m pa ta bat Mendel aswè. Mendel have to apologize to me and my best friend. Kote vape lan? My vape. Where's the vape? Where you at? It was on the couch where I was sitting down. Vote pou Tati nou guys, vote pou mwen, m apèn pull up, vote pou mwen. Sèl si Mendel pa ta rete nan kay lan. Sèl si Mendel pa ta rete nan kay lan pou m pa ta pran Mendel. Wè y ap kenbe m anlè a la, yo mete m nan yon chanm tankou yon prizonyèz. Sèl si Mendel. Mendel tou limen. Ebyen limen masisi limen! Limen masisi! Mwen menm m prè m ap limen. I'm lighting up, the fuck? Light up with me! Ann ale Mendel, ann ale, ann ale, ann ale! Cause m bezwen al pran ba, mwen m ap vin desann. Now we have a show. Now we have a motherfucking show. This is the real Haitian reality TV show, okay? This is a motherfucking show. Kot vape mwen? Èske tete m intact? Ban mwen. 1, 2, 3, fini. Kilè n ap kite m al anba a? Kilè n ap kite m al anba a? Kilè n ap kite m al anba a? Pwoblèm nan se pa avèk li, se avèk yon konpayi. E vibe la, se konsa. Nou fini? Nou poko. MK, di yon film pou m gade. Nou pa fè ankò. Aprè sa, Nou toujou ap chanje mo balon. Fò nou fè. An men fè pa mo balon. M wè Kendji, l ap pran baton. M wè Mendel, l ap pran baton. Tou lè de ka kalanbè yo. Mwen menm s on bouzen cheri. Mwen menm s on bouzen cheri, mwen pa ka fè bagay going back and forth la nan entènèt. M te gentan di sa. Men m reponn pa t reponn Mendel. M te di Mendel the day I see her, it was a motherfucking sight. Now let me out, let me get to this bitch. Ok. Èske nou ka kite m al jwenn li? Talè, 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 n ap rete la, paske e la sa egzajere, Lovencia. Li p ap ka egzajere la paske menm masisi an anba a. Ok, yeah, men fèk rantre e ou konnen agresyon an se pa bon sa. Non, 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 e pa de kesyon agresyon. Lè yon moun w ap bay manti sou non yon moun sou entènèt lan, fò w te konnen there is a comeback to it, right? Men avan tou, èske ou pa t gen pwoblèm avè l, li pa t gen pwoblèm avè l? Sa m te fè Mendel? Li kanpe la pou l ka bay. Nou konn wè moun, nou konn wè moun anmède.